Chili vini avèk yon nouvo lwa la kote ke depi w ap tande mizik fò lakay ou, yo kapab depòte w. Anvan w kòmanse pale, kite m fin eksplike w e pataje videyo sa avèk moun k ap viv Chili pou yo okouran. Paske nou konnen Ayisyen tande ti mizik li trè fò. Nou konn Ayisyen renmen pale fò. Kolonbyen, Dominiken, tout moun sa yo, Karayibeyen sa yo, nou konn depi yon kote y ap fè fèt, fò gen gwo bri ki fèt. Men, gen lwa nan peyi a, ou sipoze respekte tou. Pa egzanp, si w ap fè bri an la a, yo parèt vwazinaj yo rele ke w ap fè bri, w ap fè twòp bri lakay ou, paske ou gen sètèn è ke ou sipoze fè bri an, depi l fè 2 zè, ou sipoze desann volim nan oubyen fini fèt lan. Men, si ou lakay ou kounya la, vwazinaj santi lè a rive, ou menm ou pa desann mizik lan, bri kontinye, kisa y ap fè? Y ap rele polis pou ou. Lè polisye an vini, polisye ap vini, l ap ba w yon advertencia, l ap ba w yon warning, w ap di w pou desann volim radyo a oubyen desann bri a. Se pa di y ap di w kanpe fèt lan, men y ap just di w pou l pa deranje vwazinaj yo. Enben, lè kounya la, si w kontinye avèk bri a, ou kontinye fè bri an, enben kounya la, yo pral rele lapolis ankò, lè lapolis tounen kounya, se pa kounya l pral janm ni depòte w, ni fè anyen, l ap just ba ou yon amand pou w al peye, paske nou gentan konnen l se konsa l fonksyone Chili. Men kounya la, yo ajoute yon lòt bagay sou li, si ou fè l, ou fè l, ou fè l, ou refè l plizyè fwa, yo santi ou s on danje pou vwazinaj yo, paske ou enpeche yo dòmi, ou pede fè l tout tan, se pa yon bagay ou fè yon sèl fwa ni de fwa. Donk kounya la, yo pral rantre nan yon pwosès migratwa avèk ou, kote ke si w te gen papye nan peyi an, y ap cancel papye, y ap pran papye a nan men w, y ap cancel li, ou p ap gen papye ankò, w ap vin ilegal nan peyi a. E depi w ilegal kounya la, lalwa gen menm, nan menm lwa sa ke yo apwouve an, lalwa pèmèt pou yo fè depòtasyon, sitou pou moun ki ilegal epi ki gen pwoblèm jidisyè nan peyi a. E lòt bagay ankò yo vini avè l nan menm lwa sa la ke yo apwouve an, se ke ou menm ki sou rezo sosyo oubyen ou menm ki s on raketè, oubyen ou menm k ap di konsa ou ka fè moun antre Chili ilegal, ou menm k ap pwomne jan de bagay sa yo, yo menm y ap pran sanksyon kont ou tou, si w gen papye nan peyi a, li pwobab pou yo cancel papye a, pou yo fè w peye amand e li pwobab pou w pran prizon tou. Sa vle di, ou menm ki sou rezo a, ki toujou ap di ou se raketè, ou ka fè moun antre Chili ilegal, w ap fè moun pase pa Pewou, w ap fè moun pase pa sesi, pa sela, donk fò w fè anpil atansyon avèk jan de bagay sa yo, paske lwa sa a, li vin pi strik kounye a la kote ke ou menm ki se raketè a, si yo kwaze w ap antre Chili avèk moun ilegal, non sèlman w ap pran prizon, e apre sa y ap depòte w, oubyen yo kapab just tou depòte w. Enben ou menm tou, pa egzanp, si w gen yon paj sou rezo sosyo a tou kounye a, w ap di oke, m ka fè nou antre, depi nou fè m sesi, nou peye sela, alò, nan tèm ilegal, paske moun, gen de moun k ap fè l, li fè l nan tèm legal, si moun nan ap pase pa yon avyon, li di w l kapab fè tramite viza pou ou, sa s on lòt bagay. Men moun ki pral peye konsekans lan, se moun ki li menm, kote ke l ap pwomne sou rezo sosyo, li ka fè w antre Chili san viza. Sa vle di lè w ap antre Chili san viza, se ke se yon bagay ilegal ke li ye. Donk moun sa yo, yo gen zye ki fikse sou yo tou, yo gen moun k ap gade yo tou, k ap pwomne, k ap envite moun pou fè, pou vin antre nan rakèt la, pou yo fè w antre Chili ilegal. Donk moun ki kapab fè w antre legal yo, moun ki ede w fè pwosès yo, tankou nèg tankou frè Josué oubyen lòt moun, nèg sa yo, se pa yo menm lwa sa a pral atake. Lwa sa a ap atake pou yon seri de moun ki toujou ap di, m ka fè w antre Chili ilegal, m ka fè w pase pa Pewou, m ka fè w pase pa sesi, m ka fè w pase pa sela. Donk moun sa yo, yo fini avèk pwen sa a nan lwa sa a espesyalman pou yo. Donk guys, fè anpil atansyon, ou menm ki toujou sou rezo a, ki toujou ap di, ou ka fè moun antre san viza, ou ka fè moun sesi, ou ka fè moun sela. Donk fè anpil atansyon avèk sa nou menm n ap di sou rezo an kounye a, paske li apwouve deja, lalwa se lalwa, e depi y ap aplike l, premye bagay y ap fè, se y ap pran w kòm moun k ap fè trèt de moun, trata de persona, enben la ou konnen amand sa li trè di, e kounye a la apre sa y ap, menm si w te gen papye, y ap cancel papye w, epi pou yo kapab mete w deyò nan peyi a. Videyo sa m panse li trè enpòtan, mwen sijere, mwen swete ke nou pataje l, e m swete ke nou aplike tou, m swete ke nou aprann de li, paske m konnen nou tande ti mizik nou fò, e m konnen tou gen de seri de raketè ki toujou di y ap fè nou antre san viza nan peyi an, nèg sa yo fòk nou pridan tou, paske la se pa jwèt ankò, se lalwa ki pral mande l, donk ou menm k ap fè l, ou pral peye konsekans lan pa ekspilsyon, pa y ap fè w peye lajan, ou ka pran prizon. Donk, m swete ke nou konprann videyo sa, n a pataje l si nou wè li.